Sèl bagay. Pa dakò. Kòman w fè tou de nwa la? E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Tou de nwa mov. Ah ou pa ta believe that. Abiman. L ap pi grav toujou. L ap pi grav. Ou chèche yon bon sizo mwen. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Tou de nwa mov. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Ou konn sa sa vle di? Abiye an mò. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa ke tye mal. Bawon lakwa. Mwen m konprann bagay la son bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. E pa w kraze peyi an. M ap chire sa sou ou. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ou pa gen dwa abiye se yon pastè w ye. Mesye m fè semèn nan m ap ri wi. Se pou w note sa w ap met sou ou. Ou konn son rans ke l ye John. Gen de vye rad se ou pa mete. Oh! Nan ki bagay konsa ou vin antre? Kote w antre la? Bagay sa pa gade w monchè. Kanpe la. Sa nap fè menm Nono? Non, banm tire l. Woy nou mouri pa sa yo. Yo pa pot sizo a mwen. A e sam wè pou Antoine nan gonm yo pa wèl non. Engen bege sigil. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Kiyès kal dèyè sizo a? E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Oh oh. M konnen ou move. Banm chemizèt la. Wè, wè. Si pat gen kreyòl genlè w tap bèbè wi. Mesye m fè semèn nan m ap ri wi. Pou pa janm mete mov avèk nwa. Nan ki bagay konsa w vin antre? Kote w antre la? Bagay sa pa gade w monchè. E bawon w ye? On wa pa ka abiye konsa. Bon nan ki ye nan bagay konsa? Sak konnen? Mwen map tann. Sa nap fè menm Nono? Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Bon m gon moun m pral fòme espesyalman pou m mete devan baryè a. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Pou kontwole fanm, gason kap antre la avèk rad wach wach. Map kontwole nou wi. Bougoul nan gandogo. Mesye m fè semèn nan map ri wi. Rad sa w mete a li pap anpeche w al nan syèl, li ka anpeche w gen gras Bondye. Humm ou gou gen gen lègè fougou. Li pa anpeche w si w konvèti nan kè w tout bon. Gen gras ou pap ka jwenn. Woy Si pat gen kreyòl genlè w tap bèbè wi. E ou menm lè fini banm kontwole etwal sa. Ou mal pati. Gen de gras wap pral desann non. Son rad ou gen sou ou wi. Mesye m fè semèn nan map ri wi. Rayon Bondye pa ka antre sou ou. E poutèt sa le syèl gen koulè pal. Koulè le syèl se ble blan. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. M pa di yon moun pou fè blan kòm Illuminati pou ou. Men je suis écrivain. Ka ba w senbòl. Ke le Seigneur béni w. Netwaye plat tande. Netwaye plat, netwaye plat. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Pastè Chadson, ou mèt mouri wi. Noye li menm se nan tèt di l. Ou mèt mouri wi. Kite madanm nan. Madan Jadson ou vle viv. Mesye m fè semèn nan map ri. Ou vle viv pou jamè. Lè Bondye ban nou yon fi, se prete l prete nou. Kareman! An nou kite kò pou li tande. Ebyen si n pa kite l, n ap gen pwoblèm vre. Pa pou ou. L ap pi grav toujou. L ap pi grav. Pandan Ezekyèl kouche ak madanm ni konsa, m ap pran n tande. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Ezekyèl di w ap pran, m ap pran n tande mwen bon bagay ankò. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Pi gwo kriye. Woy nou mouri pa sa woy. Mezanmi.